podyòm pou tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Kèlkeswa kote yo ye atravè lemonn, nou mennen yo sou podyòm mitan Kafou a. Moun sa yo se moun pa w yo, se moun pa m yo. Nou dwe valorize yo nan mitan Kafou a. Ce sont des Haïtiens k ap fè yon travay ekstraòdinè. E se yon de moun òdinè. Yo enb, yo pa renmen pale de tèt yo. Se sa yo fè ki pale pou yo. E jodi a, yo ban nou chans pou yo vin pataje vi prive yo, vi pwofesyonèl yo avèk ou, kote ke w ap jwenn enspirasyon, kote ke y ap gide w pou w kapab pwogrese tou. Mitan Kafou a, se podyòm tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Nou valorize yo nan Mitan Kafou a. Mennen yo nan mitan kafou a. Fè yo pale de tèt yo, tande yo. Mitan Kafou a, se podyòm pou tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Kèlkeswa kote yo ye atravè lemonn, nou mennen yo sou podyòm Mitan Kafou a. Moun sa yo se moun pa w yo, se moun pa m yo. Nou dwe valorize yo nan mitan Kafou a. Ce sont des Haïtiens k ap fè yon travay ekstraòdinè. E se yon de moun òdinè. Yo enb, yo pa renmen pale de tèt yo. Se sa yo fè ki pale pou yo. E jodi a, yo ban nou chans pou yo vin pataje vi prive yo, vi pwofesyonèl yo avèk ou, kote ke w ap jwenn enspirasyon, kote ke y ap gide w pou w kapab pwogrese tou. Mitan Kafou a, se podyòm tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Nou valorize yo nan mitan Kafou a. Mennen yo nan mitan kafou a. Fè yo pale de tèt yo, tande yo. N ap salye tout moun, non pa m se Marc Lubin, n ap di w byenvni nan mitan Kafou a. E nou konnen ke mitan Kafou a, se pou tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Men jodi a, nou gen yon emisyon toutafè espesyal. M gen 2 gwo gason, 2 gwo Ayisyen ki avè m. Se Roberto Dorneval, se konsa w vle l, m ap ba ou li. M gen Emmanuel Lafalaise, yon jounalis, yon politològ, 2 Ayisyen konsekan, total, kapital. Lè nou di medya, si anpil moun petèt pa t konnen l, mwayen efikas de difize lenfòmasyon se sa k rele medya a, lè w pran MEDIA. Bon, nou ka remake nan sè dènye tan ann Ayiti, e avèk teknoloji a enpe, m pa ka di sèlman ann Ayiti, men atravè lemonn an jeneral, gen moun ki itilize l, ki mal itilize l, gen moun ki byen itilize l, men m gen enpresyon sè dènye tan, oubyen pandan yon bon bout tan nan peyi pa nou, nou mal itilize l pou pale tèt nou mal. E sa fè mal anpil lè ke w gade ke sa n te ka fè avè l pou kenbe kilti n antanke nasyon, pou fè Leta chanje antanke peyi, nou fè l, nou mal fè l, nou byen fè l, nou refè l, nou defè l, e sa yon ti jan deranje tout moun an jeneral. Jodi a, ki sa n pral pale? À qui profitent nos crimes? Paske gen de bagay ki pase nan peyi a, e ki pase resamman, e se etranje ki vin